Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Je suis crue. Je suis comme je suis. Je me suis dit non, je suis trop real, je suis trop direct, je suis trop moi-même pour vendre des fakes, ça vient pas me chercher. Non, non. Je vais aller vendre du vrai comme moi je suis. Et avant, j'ai jamais été, veux, veux pas, je suis pas riche. Acheter un sac à 5-10 000, là, c'était pas moi avant. Et même maintenant, je vais pas le faire. Je le revends. Mais acheter 5 000, tu comprends? Il faut que tu sois déjà à un certain niveau. Quand j'aurai une maison qui vaut 5 millions, 2 millions, là, je pouvais pouvoir m'acheter un sac à 5 000, 10 000. Mais en attendant, oui, j'ai ces sacs-là, mais c'est pas pour moi personnellement, c'est pas pour mon utilisation personnelle, c'est pour vendre. Alors, j'ai pensé comme ça, j'ai commencé à investir tranquillement, tranquillement, et j'ai fait mon site internet au départ, je vendais plus du Michael Kors, du Coach, des designers quand même, mais un peu Bon, plus affordable, yeah, qui était beaucoup plus accessible pour certaines bourses. Imagine, pendant la première année, j'ai pas vendu un article. J'ai rien vendu. En même temps, quelques mois après que j'ai fait mon site internet, j'étais enceinte. J'ai découvert que j'étais enceinte de mon deuxième. Donc, là, j'ai quasiment mis le site internet de côté. Je sais pas pourquoi, il y avait un peu de découragement parce que je voyais que je vendais pas non plus. Et c'était, comme j'ai dit, du Coach, du Michael Kors, des affaires qui coûtaient 200-300 $ quand même. C'était pas si cher non plus. Et pendant que j'étais enceinte, en fait, j'ai commencé à me dire, il faut pas que je reste là. J'ai payé un site, je me suis mise sur un projet, pourquoi je vais laisser tomber? J'ai dit, je vais recommencer à me mettre dessus. Et tout ce que j'avais, j'ai décidé de changer de catégorie. La première journée que j'ai vendu des souliers Louboutin, c'était, je crois que c'était février l'année passée. Ma première vente. Ta première vente après une année que tu avais ouvert le site. J'ai ouvert le site web en octobre 2017. J'ai fait ma première vente en février. Je considérais que c'était le cadeau de ma fête. Je me suis acheté une bonne bouteille quand c'est arrivé parce que ma fête, justement, c'est le 6 février. Alors, quand j'ai vu, tu imagines, j'ai ouvert le site en octobre 2017, donc octobre 2018, ça faisait un an déjà. Ça m'a pris jusqu'à février 2019 pour avoir ma première vente. Wow! Imagine si j'avais tout laissé tomber. Et quand j'ai fait ma première vente, c'était des souliers usagés Louboutin que j'avais, que j'ai décidé de donner un try, puis vendre. J'ai vu que je l'ai vendu, j'étais comme, good, ok. Là maintenant, c'est comme ça que tu as trouvé ta niche. Continuer rouler. Mais tu sais, one thing you just said, tu as passé une année et demie ou kòmanse, ou pa bay vag. Paske gen pil moun, m ap di w sa, gen pakèt moun la, des entrepreneurs, des moun ki te gen de bonnes idées d'affaires, ki gen business and everything, epi yo kòmanse lè yo, bon, mwen menm se youn nan yo, m p ap ba w manti, paske gen de business m te kòmanse, lè m wè kòmsi bagay la tèlman difisil, m bay vag, je suis passée à autre chose. E, kòmsi moi, je me prends comme exemple. E w konprann? Men gen anpil moun ke m konnen ki te kòmanse yon plan, yon business, epi lè fini yo dekouraje rapid. Fò w konnen ke nan lavi sa pa gen anyen ki fasil. E espesyalman ou menm pa rapò a antreprenè ki vini nan yon kominote w ap prezante yon bagay ki diferan, paske pa gen anpil Ayisyèn ki deside antre. Anpil difikilte, like, even people that don't know me, moun ki pa konnen mwen, ak moun ki konnen menm tou, a chak fwa mwen te eseye fè ti post mwen sou Facebook o debi, m toujou jwenn yon moun, lè m fèk ap poste valiz Louis Vuitton, Christian Dior, Chanel, mwen jwenn moun k ap vin ekri m ap vann fake. Or, those people, they don't know me, ou pa konnen m, ou pa konn kay mwen. Ça fait partie, dès que tu es public, tu vas avoir tout ça. Quand je voyais que ça commençait à être trop, j'avais fait un post sur Facebook, j'ai dit, peu importe qui ose attaquer mon business, qui va commencer une guerre avec moi, moi, je vais m'assurer de la finir, la guerre. Parce que quand tu cherches pas personne, t'es dans ton coin, t'essayes de faire des choses et on vaut rien. Excusez-moi l'expression. Ou mèt di l jan l ye a, se sa l ye. Tout kote l soti vin ekri fake san ke moun nan pa konnen w, san ke. Aprè sa mwen reyalize tout moun, anpil moun gen pwoblèm sa, lè yo pa gen kòb pou y achte yon bagay, yo gen yon lòt gen l tèt yo. Yo denigre bagay la, vwala. Se nan tèt yo, se yo menm yo pa t ap ka vann real lan, se fake lan yo ka vann. Donk pou yo menm, ou menm ou pa ka vann real lan tou, right? Se konsa m wè l. Epi aprè m vin di, you know what, m ap jis pase sou sa, m ap kite sa dèyè tèt mwen, and then m ap kontinye, m ap focus. Et pour te dire, ma première vente, ça n'a pas été sur mon site web. Ma première vente sur mon site web, je l'ai faite, ça fait peut-être 4-5 mois. Oui, j'avais vu que tu avais posté, c'était un sac qu'on avait acheté, je pense que tu avais posté ça. Ça fait 4-5 mois peut-être. Mais depuis un an et demi, si je te montre mes chiffres d'affaires, tu vas pas me croire. Et je n'ose pas en parler à n'importe qui parce que beaucoup de monde vont penser que c'est le fake ou c'est pas vrai ou le monde qui connaît, connaît. Comprends? Bon, tu n'as pas d'explication à donner à qui que ce soit. Je vais te dire, avant, c'était pas encore ton temps. Tu as fait tes preuves. C'est comme ça, tu as semé, maintenant tu es en train de récolter. That's it. So, tu n'as pas à raconter aux gens, voilà combien d'argent que je fais. This is your business. You don't have to tell them. De toutes les façons, w ap fè yo pi nève ke kontan. Et j'ai réalisé aussi qu'au début, j'achetais pour acheter, j'achetais comme ça pour acheter. Je voyais quelque chose, trouver les deals, les bons deals pour gagner dessus, c'est le plus important et c'est le plus difficile. Bon, définitivement. Bagay brand name sa yo pa jwenn yo nan spesyal. Pou jwenn yon bon deal, se yon moun ki genyen l pèsonèlman k ap revann. Ou p ap jwenn yon machann k ap ba w bon deal oubyen whatever. E m toujou fè yon sòt, tout sa m ap vann, mwen mete yo anba pri. Pri m pa janm egzakteman pri marketplace la. Pri m toujou anba pou m atire kliyantèl. Je peux te dire, ma chérie, c'est rare maintenant que j'achète quelque chose qui dure une semaine ou deux sur le site. Parce que j'ai fini par réaliser, ce n'est pas acheter pour acheter, c'est pas là mon argent vient. Après un an et demi, oui, la première année et demie a été difficile et j'ai pas eu de vente, rien. Mais j'ai tellement passé de temps sur Internet, sur YouTube, à chercher, à fouiller comment faire, à poser des questions. Tu sais, je m'instruisais moi-même sans même me rendre compte que ça allait me rendre comme ça aujourd'hui. En fouillant comme ça, j'ai fini par, comme je t'ai dit, c'est pas moi avant qui allait acheter un sac. Je connaissais même pas ça, un vrai sac Chanel. On pouvait me mettre les deux dans la face, il y a... Il n'y avait pas de différence, tu n'allais pas voir la différence. Ah, je savais pas la différence, je pouvais pas le connaître parce que j'achetais pas ces affaires-là. Je suis pas aussi riche pour les acheter dans le temps. J'étais pas aussi riche pour les... Je suis pas riche non plus maintenant, mais le fait que je les vends, oui, je me fais plaisir aussi de temps en temps maintenant. Ah ben, franchement, et ton histoire est à raconter, ma chérie. Se sa ke m te prefere, m te di, you know what, I wanna see, I wanna make... Mwen mete l ankò paske, on va remonter parce que apparemment, la chose avait un problème. Oui, ma chérie. Donc, comme je te disais, gen anpil moun, malheureusement, yo pa konprann sa. Yo pa konprann le fait que réseaux sociaux a, ou ka itilize l à bon escient. Réseaux sociaux a, se pa just pou fè bagay ki mal sèlman li ye. Réseaux sociaux a, se yon bagay ke ou ka itilize pou aprann. Epi, si w gen biznis, sitou premye moun ki pou mete biznis ou an avan, se ou. Si w pa fè pwomosyon biznis ou, kiyès ki pral fè l pou ou? Mwen, fò m di w sa, mwen m te gon jan. E pa ke m te timid, non. M tèlman vle kenbe vi prive m private, so I didn't wanna be on the, paske m konnen Ayisyen tèlman fè kòmantè. Kòmsi pafwa m konn ap li de kòmantè ke moun yo ap fè de ou, I'm like, seriously guys? Ou pa gen anyen pou di de pozitif, fèmen bouch ou. Ou konprann? Epi kòmsi, tu vois, les gens font des commentaires également sur ta famille, kòmsi enève, kòmsi, m konnen w mete pou yo tou. Et que l'on veuille ou non, tu fais du bien, tu fais du mal, laisse les gens parler. Ah bah oui. C'est ça. Kèlkeswa sa w fè, y ap pale. Quelque chose à dire. Toujours, toujours. La seule chose que je fais, tu te mets des œillères, puis tu vis ta vie, tu continues. J'entends juste le positif, moi. Et je suis comme ça en amitié aussi. Quelqu'un qui est pas bien pour moi en amitié, où je sens qu'il y a pas de... Quand je sens que c'est pas honnête, c'est pas clair, bye bye. C'est pour ça que je te dis là, une main, c'est trop pour compter combien de personnes qui sont dans ma vie et dans la vie. C'est trop. Bon, c'est vrai, tu as beaucoup de connaissances, mais de vrais amis, t'en as peu. Moi, je suis comme ça également. Et parce que, tu sais, epi gon lòt bagay ki deranje m, ki deranje m, mais je comprends en même temps. Bon, c'est parce que j'ai appris à accepter que peut-être mes amis ne sont pas nécessairement mes clients. M aprann aksepte sa, ki fè ke mwen reyaji diferaman. Men lontan m te konn fristre anpil, Stéphania. Tu vois, tu postes des choses, tes amis pa janm sipòte w, pa janm achte yon grenn nan men w, une fois. Epi y ap fè, imajine w, y ap share live tout moun, y ap share tout afè tout moun, ou menm ki zanmi yo pa share pou ou. Parantèz. Mwen t sot toutalè a, m te gen yon bon zanmi alepòk. Lè mwen di l non biznis lan, sa m te menm fè yon ti chikàn antre nou paske li te di m non l pa bon and stuff like that. Zanmi sa, lè m fèk ouvri sit mwen an, l ap di m, oh, jiska dat. Anyways, prezantman, mwen konte ankò mwen sou yon moun ki rekonèt mwen oubyen ki zanmi m pou achte nan men m ke avan. Poukisa? Paske avan, m te gen bagay 50 dola, 100 dola, 200 dola. M te konn gen espwa. Yon moun ki konnen m oubyen yon moun ki follow mwen sou Facebook oubyen yon moun ki zanmi m te ka fè m vann. Sa pa janm rive. Aujourd'hui, maintenant, je vends des affaires à 500 et plus, à 2000, 3000, 5000. J'ai encore moins l'espoir parce que pourquoi? Menm mwen menm antanke yon moun ki regilye, èske m pral pran 5000 dola, m al mete l sou yon valiz? Bon, definitivman. Non! M pa gen, m pa sou yon moun Facebook. Mwen fè piblikasyon, mwen fè ti piblisite m sou Facebook paske sa fè m plezi. Paske an menm tan tou li bay views. Yes, but m pa ko janm vann jwenn yon moun sou Facebook ki fè m vann, ni tou m pa gen espwa moun Facebook pral fè m vann. Deja pèsonalite m, mwen konn anpil moun pa renmen m, I don't care. And then this is what it is. Konprann? This is what it is. Mes clients, je les connais pas et c'est ça. Donc, pour revenir à l'histoire, lè m fèk ouvri sit la, l ap di m, oh, bagay yo chè, bagay yo chè. Poutan se bagay 50 dola, 100 dola, 200 dola m te konn genyen. 50 dola, 200 dola chè? Wow! Hein? 50 dola chè? Écoute l'histoire. M ouvri sit la an oktòb, l ap di m sa, epi fen novanm, c'était sa fête. Son mari m'a payé un billet d'avion pour faire un genre de surprise pour elle à sa fête. Elle habite à Washington. Alors, je suis allée la voir à Washington and guess what? C'est qu'est-ce que j'ai vu qu'elle avait? Un sac Louis Vuitton. Et je sais qu'elle connaissait pas ces affaires-là avant. C'est pendant que j'ai commencé à faire la vente de ces affaires-là que je parlais de ces marques-là et tout. À partir de ce moment-là, je me suis dit, pour moi, là, cette amitié-là, c'était fini. Tu comprends? J'ai rien dit et par la suite, j'ai pris mes distances tranquillement. Men se pou montre w kòman moun yo defwa yo fake, yo vle blese w. W ap rele m best friend, tout jounen nan telefòn and stuff like that. M ouvri ti sit mwen, m gen bagay 50 dola, 100 dola, w ap plenyen yo twò chè, poutan m al wè w, kisa w ap montre m? Ou posede valiz Louis Vuitton. Se kòmsi l ap montre w pa w yo twò chè, but this is high-end and it's better. You know, this is a Louis Vuitton baby, you know? Menm si se yon te nan men li tou or whatever, but fake ou pa, menm fake Louis Vuitton yo, 200, 300 dola. I know, yo pa bon mache, non? Pa bon mache, fake yo kanmenm. Donk lè m wè sa, mwen pa fè kòmantè avèk li anyen, but mwen gentan wè sa pa zanmi m. Bon, wè mwen menm, à la différence de toi, m t ap di l sa. M pa t ap fè kont, m t ap di, a men wè mache. Se sa, gen lòt bagay ki, le fait que m vin pran distans mwen, epi tanzantan gen lòt ti bagay ki vin ap rajoute. Alafen mwen vin di l tout sa ki sou kè m, and then à nos jours, C'est fini? On a coupé, c'est mieux comme ça. Paske onètete, e pa fache m fache du fait que l posede sak lan, non. Mwen fache du fait que l ap pede di m sa k fè li pa fè m vann, se paske bagay mwen yo twò chè. E poutan l al achte nan men lòt moun. Paske se pa Stefania, ou pa konprann. Lòt moun nan pa Estefania. Exactly. Se sa ki fè mwen, you know what, bitch. Like, bitch. Te gon moun ki te fè m sa, e imagine-toi, la personne ne sait pas s'habiller du tout. Epi kounya la, m te fè, paske tu sais, en tant que styliste, mwen fè, you know, like, pa rapò a stil kò l, avèk fòm kò l, mwen di, ok, this is what you should wear, pa rapò a koulè po l, men ki koulè k mache avè w davantaj. Paske moun yo pa konprann, abiye w yon mak ou yon bagay ki bèl, se vre, men se pa tout bagay ki fè w byen. Ou ka achte yon bagay byen chè, ou mete l sou ou pa sanble anyen anndan l. Konn sa, yon bagay ka vo 1000 dola si m renmen m ap achte l, idem pou yon bagay ki vo 5 dola depi l fè m byen m ap mete l. Exactly, that's what it is. Paske pa rapò a ton type, you know, ton type de, kòm ton, your body, pa rapò avèk ton teint, ta couleur, ta peau, physionomie w, everything, lè w ap achte yon rad, fò, ou lè w ap achte menm yon bijou, fò teni kont de tout bagay sa yo. Kounye a mwen fè yon package pou li and everything, bagay. Kounye a pou l peye m, li ban m yon pati nan kòb, l peye m. Fi an m di, kilè w ap ban m kòb la? Kounye a li di, oh, m pa t menm bezwen ba yo non, se onè m t ap fè w. Ah cheri, m voye, li te bezwen ede m. M di, mwen w t ap ede a? Are you sure se mwen w t ap ede? Gade tèt ou. Ah, m voye l anlè m pa atrap li cheri. Gen de lè pafwa, m p ap kenbe l pou mwen, fò m di w li. Gen de bagay yon moun fè w kòmsi m p ap okipe w, m ale. Men gen de, ou pa ka, seriously? M oblije di w sa. E jan de moun sa yo, ou pa bezwen yo nan mitan w. Paske mwen menm, m trè kategorik nan sans sa, e je te comprends, and I get you. Paske w gen yon pakèt moun nan lavi w ki p ap, yo pa ka ba w konsèy, se dekouraje y ap dekouraje w tout la sent jounen, yo pa ka fè w vann anyen, yo pa ka menm prezante w yon potansyèl achtè. Bon, pou sa w la menm. Salut. E, mwen se yon moun ki tèlman renmen zanmi, m ap mande dèfwa, m ap mande tèt mwen, kòman fè m pa gen chans an amitye konsa? Epi yon lòt kote tou, le fait que sa toujou ap rive, toujou ap fini mal. Gad, gon yon lòt. Nou te lekòl ansanm, nou pa t close lekòl, li vin move isi, epi nou vin wè bagay sa yo. On lè winter kòmanse, je crois que c'était en novembre. Je m'en souviens pas c'est quelle année. M kòmanse depressed, m di, a, m anvi fè yon ti vwayaj New York. Ann al New York non, m chofe manzè epi n al New York sama. On est allé là-bas 3 jours. Après 3 jours, elle est revenue ici, se wè mon mesaj, m pa konn sa m fè tifi an. Moi, j'étais bien joyeuse, j'étais en train de chill, puis, you know, it's me là, I'm wild and let's enjoy. J'ai reçu un message, baby girl, tu te crois diva, tout le monde peut être diva dans sa tête. Et que, baby girl, tu te crois diva, tout le monde peut être diva dans sa tête. T'es une femme intelligente, ne te laisse pas ça monter trop dans la tête. Bisous à ton mari et à Mathéo. Mathéo, c'est mon plus vieux. J'ai vu le texte message. J'ai dit, you know what, bitch? I don't even have time for you. J'ai pas le temps pour argumenter avec un bitch que en dessous là, c'est XS, puis ton top, c'est XL. C'est ça. J'ai dit, so we're not the same. Fini. À nos jours. J'ai bloqué, puis ça finit là. Puis après, j'ai réfléchi comme, pourquoi le monde, ils veulent tout le temps me piquer? Pourquoi le monde, il sent que quand je suis à côté, on dirait qu'ils pensent que je leur vole leur lumière, mais bitch, you ain't got no light. Actually, that's what it is. Let me tell you something. Let me tell you. It's not about bitch, you got no light. Yes, they don't have no light because they have a light, but the light. Le monde qui me connaisse, moun ki konnen m lontan ou ki poko ap, pa moun, sorry, pa moun ki poko abitye avè m, non, moun ki konnen m tout bon. Zanmi m te gen lontan konnen kiyès mwen ye. Mwen se yon moun, tout anndan kay mwen se pou zanmi m. Si m ap soti yon zanmi mwen pa byen abiye, m ap rale w vin nan klozèt mwen, m ap di w met sa w vle anndan an. You know, m pa moun, m pa rabese moun, paske m konnen kisa l fè. Tu comprends? Alors, je ne suis pas cette personne, pourquoi le monde, il trouve tout le temps de quoi pour me piquer? Ma chère, laisse-moi te dire. Je te comprends, je m'identifie e m pa plenyen ankò. Let me tell you. Non, m pa plenyen ankò. Lontan m te konn plenyen, but I don't do that anymore. Listen. Tout sa on moun pa ka konprann, li gen pwoblèm avè l. Tout sa on moun pa ka ye, li gen pwoblèm ansanm avè l. Seriously, ces amies-là, elles sont elles, elles pourront jamais être toi. So déjà, quand tu arrives quelque part, parce que you so comfortable in your own skin, ou tèlman alèz a tèt yo, alòske yo menm yo kite la sosyete, les soi-disant, les pawòl anpil, yo pa sipoze fè this, yo pa, alòske ou menm you so wild, kòmsi you. Ou anmède yo. Paske pa bliye n ap viv nan sosyete kote ou sipoze konfòme, chak moun yo gon ti bwat epi yo flanke w nan ti bwat la, you have to work nan ti bwat sa. Mwen menm ki la jodi a la, m p ap ba w manti, papa m ki papa m t ap kouri dèyè m, li di m wi m pa konprann ou. M di, li di m fò m stop. M di papa m ap voye wòch nan lari a, m pa konprann sa w di m nan. Ou di m ou bezwen m stop. Èske m ap voye wòch nan lari a sou moun? M pa fou, m ap regle afè mwen, and everything. Oh non, ou renmen vwayaje twòp. Just because of that. Se la mantalite. Mantalite nou. Moi, je me dis tout le temps, one life to live. Ou konprann mwen? Personne, même mon mari va pas me dire comment vivre ma vie. Personne. Du moment que ça respecte notre mariage, du moment que je ne le respecte pas, du moment que je fais pas n'importe quoi, tu vas pas me dire quoi faire. Quand j'ai envie de voyager, je dis à mon mari, oh, ça me tente, je vais voyager telle, telle, telle date. Veux-tu venir, oui ou non? Ok, j'achète mon billet. Je vais pas te dire, chérie, est-ce que je peux? No way. C'est pas lui qui me donne l'argent. Nous deux, on travaille. Alors, c'est pas mon père non plus, tu comprends? Tande m, tande m. Depi yon moun gade m, yo tou wè m pa ka gen yon nèg k ap kontwole m. Ah, en tout cas, ben, t'as de la chance, hein, parce que tu n'es pas mariée avec un Haïtien. La majorité des Haïtiens, lè yo gon madanm, se pwopriyete prive yo li ye, ou konn bagay la. M toujou di m gen chans m pa atire pa nèg nwa, paske nèg nwa pa t ap. Yo pa p renmen tip de fi kalib ou ye a. Pourtant, yo t ap aksepte m, wi. Pourquoi? Parce que je sais que je suis une bonne femme. Quand je suis avec quelqu'un, je suis avec quelqu'un. Tu comprends? Je prends soin de ma maison, je prends soin de mon mari. M pa fanm k ap kouri a gauche, à droite. M pa fanm si telefòn mwen la, mari m bezwen yon bagay ladan, m pral pè ba li l. Tu comprends? Mais en même temps, il m'accepte comme je suis. C'est moi. M renmen kale bouda m, m renmen sexy, m renmen gouye m. Du moment que Sa se pa manti. Ou konnen dèfwa se li k konn ap fè foto yo pou mwen. I know. M konnen li konn ap fè videyo tou. I know that sometimes. Epi, J'aime tellement la relation que j'ai avec lui là, enfin. Men les gens, ok, kounye a mentnan, m konn ap gade sèten kòmantè ke les gens font and everything pa rapò a biznis ou. Kisa k te fè w pran desizyon pou te kòmsi ekspoze tèt ou konsa? Nan pa egzanp, la façon, parce que avant, quand tu regardes il y a 5 ans de ça, les anciennes photos que tu avais, quand on regarde maintenant, c'est différent. You beaucoup, comme, poukisa ou te pran desizyon ekspoze tèt ou? Èske se paske, non, alors, j'attends ta réponse avant de poser l'autre question. Est-ce que c'est parce que Non, parce que j'allais te dire, tu sais, kankou mwen menm te gon bagay ki te rive m, lè m potko marye, m te beaucoup plus comme ça. Tu comprends? J'étais, paske m te santi kòmsi, Je devais être comme ça. Otomatikman ke m vin marye, moi, because I feel like I had a man in my back who has my back, so I could do whatever I want. Depi m pa fè yon bagay ki mal, se sa ki te nan tèt mwen à l'époque. Men kòmsi, paske toi, quand je regarde ta progression, je regarde from like, nou an 2000 quoi, 2020, from 2010, 2012, tu n'étais pas vraiment comme ça. Epi kounye a la, ou open kote ou vann biznis ou a, ou vann tèt ou pandan w ap vann biznis la. Donk mwen mande w poukisa ou pran desizyon sa, kisa k fè w fè tranzisyon sa? Ah, au fait, moi perso, je pense pas que c'est une transition. Moun ki konnen m epòk m te Ayiti, mwen move isi an out 2010, men moun ki konnen m epòk m te Ayiti, kounye a lè m bò isi an, tout tan m ap, dèfwa m ap bay blag a manman m, m gentan fin abiye m pral soti, m di, manman, gad jan m tounen kokorat nan Kanada. Yo, en Haïti, la Stéphania que tu vois maintenant, c'est même pas 5% de la Stéphania qui était en Haïti. Tu comprends? Donc, quand j'étais Haïti, je sais pas, on dirait m vin santi m pèdi moun mwen te ye an, mwen pèdi stil mwen te genyen. En plus, j'avais quitté Haïti pour la seule et l'unique raison paske mwen menm ak ex mwen te gon séparation brusque. E m te gon timoun 4 mwa nan men mwen à l'époque. Poutan nou fè 4 an ansanm, tranblemanntè pase, epi kèlke mwa apre, bref, sa pete. M te deside kite Ayiti. Lè mwen rive isi, definitivman, mwen di, ok, m ap abite isi, paske, au fait, je le fuyais. Ou konnen yon moun ou tèlman vin rayi, ou vle fui l, ou pa vle rete sou menm teritwa avèk li. Ah non. Se sa ki te rive. Mwen fui li, mwen vin isi, e li te toujou di m jou n pa ansanm ankò, l p ap ret Ayiti. M kite Ayiti an out, an janvye vrèman, li remèt demisyon l. C'était un des boss de Digicel. Il a remis sa démission, puis il est parti, il est retourné vivre en Floride. Ok, d'accord. Tu comprends? Lè mwen rive isi, epi 4 mois après, j'ai rencontré mon mari. Pas 4 mois. Je suis venue ici en août 2010, puis en février 2011, je l'ai rencontré, puis 4 mois après, on s'est mariés. Epi, trankil, sa vin ogmante moral mwen. Ok, mwen wè ke, paske quand t'es jeune, t'es belle, ou t'as tout à fleur de, comment on dit ça? Fleur de l'âge. Fleur de l'âge. Epi, w ap mennen, ou plen moun nan dèyè w, ou wè nèg ka fè chen nan pye w, bo pye w, kriye pou ou, epi du jour au lendemain, moun sa rejte w, apre ke w fin fè yon pitit avèk li. Ça m'avait enlevé toute confiance. J'étais à mon plus bas, pour te dire. J'ai des frissons juste à expliquer l'histoire. Et le fait que j'ai retrouvé ce beau garçon-là, mon mari. Oui, il est cute, il est cute. Je l'admets, je confirme. Et il m'a pris à bras ouverts. Et quand je l'ai rencontré, j'avais 22, puis lui avait 23. Très jeune, hein. Poutan, m pa t janm atire pa moun menm laj avèk mwen. Lontan, si w pa gen 10 ans, 12 ans de plus mwen, ou pa pwoche m. Mais j'avais appris ma leçon avec mon ex, puis je me suis dit, plus jamais. Et avec mon ex, j'habitais avec lui en Haïti. C'était la première personne à qui j'ai habité. Puis quand j'ai bougé ici, que j'ai rencontré mon mari, il voulait qu'on habite ensemble assez rapide. Je voulais rien savoir. J'ai dit, j'ai un fils. Je veux pas habiter avec quelqu'un si je suis pas sûre que cette personne est mon mari. Si je suis... Tu peux passer, comment je peux dire, tu peux passer des années avec quelqu'un et tout, tu divorces de la personne, ça finit là. Mais quand tu as un enfant avec quelqu'un, c'est à vie. Et moi, je me disais, j'ai un fils qui compte beaucoup pour moi. Je vais pas commencer à avoir 10 figures différentes qui viennent me voir tout le temps. Ah non, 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 c'est pas un bon exemple pour lui. C'est ça. Et je me suis dit, ben, la personne qui va vouloir que j'habite avec, là, la personne que je vais avoir une relation, s'il veut vraiment qu'on habite ensemble, s'il m'aime vraiment, il va faire qu'est-ce que je veux. J'ai dit, si on se marie pas, forget it. Et on s'aimait. C'était le coup de foudre, on s'aimait. Il a fait le saut assez rapidement. Et regarde, 10 ans plus tard, ça fait, cette année, ça fait 9 ans qu'on est mariés. On est encore là. C'est comme le premier jour. Tu sais, on s'aime, puis c'est le fun. Oui, on se chicane, mais on s'aime plus qu'on se chicane. Oh, that's On est vraiment, nice. On se dit tout. Donc, c'est après avoir rencontré mon mari, j'ai commencé à regagner cette confiance que j'avais en Haïti, que j'avais perdue. J'ai commencé à regagner la confiance, puis tranquillement, pas vite, ça a continué comme ça. Bon, maintenant, je vais te poser une question que beaucoup de personnes se posent. Parce que, bon, pour moi, par exemple, je sais pas si ton ancien, I mean, ton copain, le père de ton enfant, il est haïtien? Il était haïtien? En français. Ah, ok. Parce que ce que j'allais te dire, il y a beaucoup de personnes, et à maman, en tant que femme, I can say it, c'est que la différence quand tu es dans une relation interraciale, la façon que les étrangers ou whatever, l'homme interracial te traite est complètement différente de la façon que l'homme haïtien te traite quand tu es dans une relation avec eux. Est-ce que toi-même, tu as vécu ça et qu'est-ce que, par rapport, tu as fait l'expérience, est-ce que tu peux nous donner ton point de vue sur le sujet? Bon, l'homme haïtien, je n'ai pas eu beaucoup de relations avec les hommes haïtiens. Vraiment, plus, tu sais, à ti adolescent, premier ménage, deuxième ménage, oui. Mais sinon, à partir de la vingtaine à peu près, là, premièrement, je suis attirée par les blancs. Je suis vraiment attirée, genre, physiquement. Et deuxièmement, dès ma première expérience, j'ai trouvé une énorme différence. Je dis pas que les blancs, ils trompent pas, parce que ça existe dans toutes les communautés. Oui, parce que ce sont les hommes at the end of the day. Je réalise, la majorité des hommes blancs ne trompent pas. Il y en a, ok? Mais la majorité ne trompe pas. La majorité respecte. La majorité, s'ils te veulent plus, ils te veulent plus. Ils vont te dire la merde dans ta face. Ils vont pas prétendre, oui, ils vont pas prétendre rester avec toi et être avec une autre, avec une autre. E sa nan men yo. Yo pa kite w la epi chak jou yo a yon fanm diferan deyò. Y ap cheat, cheat, y ap maltrete w menm, pou se ou menm ki vin rann ou kont ke moun nan pa bezwen w ankò epi pou bat do. Non, y ap di w li. Sa se yon bagay ke m renmen anpil. Ou konprann? Omwen, li fè mal paske se verite li ye, men omwen tu sais que t'essayes pas. E wi, epi konsa, you can move on more easily. Ou konprann? L ap pi fasil pou fè yon desizyon epi you move on with your life. Oh, wow. Et l'autre chose que je remarque aussi, j'aime ça quand quelqu'un me fasse sentir que je suis belle, que je suis la seule femme pour la personne. Puis j'ai tout le temps eu ça. Avec eux, c'est comme ça. C'est comme ça avec eux. Après 9 ans, c'est comme ça. C'est rare qu'il passe une journée sans me texter « je t'aime » le matin quand il part au travail, après 9 ans. Tu comprends? Ça, j'aime ça, je sais pas, j'aime ça sentir que je compte pour la personne. Se tande m tande yon fi ap rete yon nèg k ap maltrete l, k ap fè l plen lòt nèg deyò a. Of course, gen plis fi ke nèg vre, but du moment ke w ankre yon bagay nan tèt ou, ou kwè ladan l, trust me, l ap rive w. So, epi defwa, medam yo, yo pa gade ki tip de moun ke yo atire nan vi yo. Si w renmen yo men, comme mon fils les appelle, des yo men, ok, moun ki djed nan tèt yo. Djed lan, se pa kritike m ap kritike l non, gen moun ki a djed ki moun de byen. Men trè souvan, gen de bèl fi m ap gade m wè k ap pase mizè oubyen pa ka jwenn yon nèg serye, but mwen reyalize se tip de nèg yo atire nan vi yo a ki fè sa. Yo atire moun ki pa prè pou yo settle down. Yo atire moun nan tèt yo se ti bredjenn. Yo atire moun nan tèt yo, I'm the man and then I can get any girls I want. Mwen m pa konsa. Si m a yon nèg, se mwen k pou fi an. Nan tout mond ki egziste an, nan tèt ou, m pa care. M gen dwa mari m li wè yon bèl fi, li di, oh, elle est belle. Mwen, idem, mwen menm m gen dwa avè l, m wè yon bèl nèg, m fè, Tu comprends? Men sa fini la. Men nèg nan tèt li kòmsi, tankou gen yon jenòm mwen poze yon kesyon, lè m di w marye ou pa gen madanm, li tonbe ri epi l di m gason konn marye. What the heck is that? Non men, ah, c'est quoi cette réponse? Kòman gason pa konn marye a? Epi apre sa li di m li marye. Sa vle di nan tèt ou ou marye, but ou pa marye vre, w ap toujou kouche deyò, w ap toujou al wè fi, w ap toujou. No, look at me. Èske m sanble yon fanm ki ka. E pa monte m ap monte tèt mwen paske Jay-Z bay Beyoncé, bay Beyoncé yon kou tou. Non, men ou ka monte tèt ou. Tèt ou se pou ou li ye. Si w pa monte, who's gonna raise it for you? Tell me. Ou sipoze fè l. Ou sipoze kwè nan tèt ou. Nou tout ka pran kou. Kote m ka padone yon nèg ki twonpe madanm li yon fwa, men lè w kontinye ap fè l tout jounen an, monchè, just ba moun nan vag. Just di l chéri, ça marche plus. Exactly, that's what I say. W ap di gen anpil gason k ap di w konsa, oh, je reste dans le couple, c'est pour les enfants, pou tèt, kòm si timoun yo enbesil yo menm. À vivre, t'as pas à rester pour les enfants, les enfants sont là, ils vont te voir pareil. Mais les enfants ne sont pas imbéciles non plus, parce que c'est pas un bon exemple que tu leur donnes. Lè w gon pitit gason, epi kòmsi tu es dans une relation avec ta femme, il y a pas de relation vraiment, pa gen lanmou nan koup la, pa gen anyen. Moi, je suis pas là pour détruire les familles, se pa sa l ye. Men si pa gen lanmou, pa gen antant, pa gen anyen, vous êtes comme des amis, epi ou oblije gon lòt fi deyò kote kòmsi littéralement c'est elle qui est ta femme, se avè l, ou pa janm lakay ou. Fon mesye, kè se mwen jwenn koze. Ou wè ou granmoun, ou granmoun, ou pase tout vi w ap kriye dèyè yon vye nèg, okipe timoun, fè vye, vye. Non. Non, bagay sa pa nan vokabilè m mwen menm. Non, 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 non. Sa pa egziste pou mwen. Ça n'existe pas. Oh, Non, moun yo pa konprann. Se menm jan mesye a te di m konsa, oh, on mesye, wi, oh, m renmen w anpil, bagay sa. M di, men, tu n'es pas marié, toi? Ah ben, bon, ça ne va pas entre ma femme et moi, ça, rien ne va. Je suis qu'avec quelqu'un pour les enfants. M di, ils ont quel âge, tes enfants, déjà? Eh ben, ah ben, j'ai un garçon de 12 ans, j'ai une fille de, je crois, li te gen 8 ans, ouais, konsa, li te di m tifi a, epi l gon lòt ti pitit ki gen 4 ans. M di, wow, ils sont petits, les enfants. Il me dit donc, il dit, oui, je ne veux pas laisser. M di donk, epi, men pa gen nèg renmen plezi konsa. Fò m di w sa, lè l sot l al travay le maten, lè l sot travay, li pa menm antre lakay li, l al nan pwogram. L ap antre lakay li a minui, 1 è, 2 è di maten, chak jou Bondye mete. Ou marye, ou fè pitit, ou poko prè. E sa pa anyen non, ou di m tu es à la maison pour les enfants, des enfants qui ne te voient jamais. Tu te fous de moi? T'assumes pas. Non, chaje yo, chaje yo deyò a konsa, chaje yo, si se pou sa. Epi, donne-moi une minute. Ok, il n'y a pas de problème. Donc, la madame, elle va se déplacer un petit moment, elle revient. Pou m retounen avèk sijè a, gon pakèt gason, mesye, m konnen nou, fò nou pran ti plezi nou and everything, men cette histoire que vous n ap mennen double vie a, ça n'a pas de sens. E pa vin pale m ke n ap di m, c'est à cause des enfants, j'aime les enfants, je peux pas laisser les enfants. Les enfants sont des imbéciles. Timoun yo p ap konprann ke sa w ap fè a pa bon. Se kouran, puis il y a quelque chose qui te dit comme, sa w wè moun ap fè, sa w wè paran ap fè, se konsa nou grandi. L'éducation est une chaîne de transmission. Fò mizik ayisyen, de kisa ou pale? Li reprezante sosyete nou an egzakteman. De cheri m p ap twonpe w ankò, cheri w ap twonpe m pa fè m sa, cheri. E lè w reveye, lè m fout tèt mwen de kalòt, mwen wè se sosyete nou an li reprezante vrèman. Se sa pou yo preche nan mizik yo, nan movie yo, paske se konsa nou grandi. Nou grandi, nou jwenn papa nou a manman nou, li gen yon fanm la, gen twa pitit avè l nan yon lòt kay. Ou jwenn sa la, vwazen sa la, li gen madanm sa, li gen yon lòt madanm, li gen yon lòt madanm. Mwen menm, m ta yon nèg w ap twonpe m, konnen pou m pa ta konnen. Men afè m tande w ap fè, w ap gen madanm oubyen pou w ap twonpe m epi m konnen pou m rete an, no. Il y a beaucoup de femmes ki dakò. Bon, gen de fi menm ki di yo pa care de toutes les façons, se mwen ki madanm marye a, se mwen ki gen tout bagay, fi deyò a di m p ap jwenn anyen. Yo pa care. Sa w pa care l ap twonpe m? Ou ban m on kou m ba w 10. M renmen sa. Of course. At the end of the day, pa t ap gen ekilib paske nou t ap vin tout tan nan chen a chat epi sa t ap eksploze a un moment donné, ça s'arrête là. Men m pa t ap janm gen yon nèg pou m aksepte l ap twonpe m epi pou kwè m aksepte w ap twonpe m, m p ap fè anyen vre. E vre cheri? Why? Menm jan w ap fè l lan m ka fè l tou. Bon, kòm sa se ta pèsonalite, men gen yon pakèt medam ki deside, ki byen vag, ki rete, ki di w sa, ki mele yo. Ap fè l anba anba. Ah, bon, ah, je me rappelle une fois, j'avais dit, moi, je dis tout haut ce que les autres pensent tout bas. Lè sa, moun yo fache. M di wi, m di mwen menm, à la différence de nou menm, n ap panse l, nou pa eksprime l, men moi, je m'exprime. Men bon, de toutes les façons, n ap viv nan yon reyalite kounye an la, se pa tout moun ki wè l menm jan, malerezman, e c'est la grande mode de nos jours. Se toujou konsa. C'est la grande mode. Men e ke pou m retounen a kesyon m te pral poze w la, e bien que tu as fait la parenthèse pour moi en ce qui a trait à ton mari. E ou konnen, m pa di pa gen gason ayisyen k konn sipòte fi. Nou konn jwenn gason ayisyen k sipòte fi. Gen gason vrèman bon bagay, lè madanm yo ap fè yon bagay, yo se fan number one madanm yo. Yo kanpe la, si madanm yo ap bote, y ap bote, si madanm yo ap ranmase, y ap ranmase, si madanm yo ap, whatever sa madanm yo ap fè, yo la tou. Gen de gason ayisyen ki konsa. Mwen poko prè pou l fè mwen gèlè. Sa l ye la? Se Canada. I don't like Bon. I hate it. Tu sais, dans la vie, c'est comme ça. Quand tu es en couple, dans les relations, fò gen konsesyon. W ap oblije fè yon konsesyon sou youn pou li, paske li menm li fè konsesyon anpil pou ou tou. Alò, fò, so fò. Se pou m di l, bon chéri, j'ai vendu tout, hein, en déménagement. Non, li pa t ap pran sa nan men w. Oui, donc, toi-même, et bien ke w di m konsa, tu n'as pas eu beaucoup de relations avec les étrangers and everything, mwen menm pa rapò avèk plizyè zanmi ke m genyen, yo toujou, I mean, avec les Haïtiens, yes. Avèk zanmi ke m genyen, yo toujou di w konsa ke lè, pa egzanp, quand tu sors avec, quand tu es dans une relation interraciale, moun, non sèlman yo trete w pi byen, yo respekte w davantaj, men egalman, yo push ou davantaj. And then they proud of you. Yes. Alòske gason ayi, ah, men pa tout non, fò pou nou pa, mesye yo, pou nou pa fache. Gen de gason ayisyen menm lè ansanm avè w, li wont avè w. Se kòmsi m ta ka di w, se kache l ap kache w, li pa bezwen moun konnen. Tout de suite. Ou fè de parantèz la, ok, lè ou avèk yon lòt nasyonalite, moun nan plis apresye w, li push ou love, li fè yon bagay and stuff like that, epi ou pran gason ayisyen ki pa, ki pa, ki pa push, e pa tout gason ayisyen ki push fi vrèman. Okontrè, li vle ke se li menm ki boss la, se li ki anlè epi ou menm ou anba. Ou konnen kisa, mwen menm lojik mwen twouve, mwen p ap kategorize li antan ke blan konsa oubyen nwa lan konsa. Mwen panse a la baz, kenpòt moun ki avèk yon fi, ki crazy pou fi sa, l ap pouse fi an. That's good. Moun ou ye an, depi ou gen lanmou pou madanm ou, depi ou renmen madanm ou tout bon, ou gen yon vizyon ou menm avèk li n ap vyeyi ansanm, w ap pouse l. Lè w ap rabese yon moun, lè w pa vle pouse yon moun, se paske w pa wè fiti w avèk li. Oubyen w sòt. Bon, pito m pran dezyèm opsyon, paske gen de gason la avèk fi a, ok, se madanm li, se manman pitit li, men fò l ret la. I don't want you to go out, I don't want people to see you. Oh, kòman w abiye? Souvan se gwo sore ki fè sa. Gwo sore. M renmen sa. Souvan se gwo sore. Ou konn wè gwo sore nan gouvènman Ayiti yo, gwo moun pwès ki gen lajan yo. Souvan se yo menm m gen enpresyon ki fè sa. Oh non. Men nèg ayisyen. Non, non, pa vrè non. Ki edike. Pa sèlman. Trust me, mwen menm. Edike, ki renmen madanm li, ki ta renmen madanm li ale pi devan, li p ap janm ralanti w nan yon bagay pozitif ke w ap fè. Bon, mwen menm m p ap ba w manti, mwen menm eksperyans pa m nan domèn sa, j'ai été avec quelqu'un qui était éduqué, qui était bien élevé, de bonne famille, nou te lekòl, nou al inivèsite ansanm, mesye a, tout rèv li, se te pou m tou, li se kòmsi li t ap fè yon konpetisyon pèsonèl avè m, fò m te anba l. Oubyen ou konn kisa ki konn pouse moun yo konsa tou, lè yo pè pèdi w, si manke w ankò, si gen yon mank de konfidans. Li ka manke w konfyans nan fi li avèk li an, donk li pè kite fi an soti. Lè m fèk rankontre mari m nan o debi, m gentan pral nan yon bar a yon ti zanmi m la. L ap di, oh, tu vas aller te faire regarder. Bon, lè l di m fraz sa, m tèlman nève, m retire rad sou mwen, m pa al ankò. Sa faisait 1 an qu'on était ensemble. Men mwen rann mwen kont se paske fason m ye, li te gen yon ti krent, yon ti dout ke yon moun ka vòlè m nan men l fasil. Paske ça faisait à peine 1 an qu'on était ensemble, li potko konnen m jan pou l konnen m nan vrèman, ou konprann? Donk, mwen panse yon moun ki aji konsa, se swa li pè pou yon moun pa vòlè fi sa nan men l, oubyen nan tèt pa l, li pa gen konfyans nan tèt pa l. Paske si w gen konfyans nan tèt pa w, ou konn madanm ou renmen w, li la avè w, poukisa w pral anpeche l soti? E pa menm sa sèlman tou, mwen m toujou di konsa, non sèlman fò w gen konfyans nan tèt ou, men ou menm gason djòb, ou ka gen yon fi ki wa, yon superstar and everything. You know, you're super intelligente, ki kòmsi outgoing, tout moun se li. Your job as a man, se pou make sure ou madanm ou pa manke anyen, pou make sure ou bay madanm ou tout love, tout support, tout attention, pou l pa gen kenn nesesite pou l gade deyò. That's what I always, listen, I don't have, mi m pa gen, bon, pèsonèlman m pa gen tan pou m veye gason. I'm so busy, and I'm pretty sure you don't have time for that neither. So, on gason, mwen menm mwen fè devwa m antanke fi, ou menm fè devwa w antanke gason. Epi don't worry, 10 000 moun ka vin kote w la, ann bay imaj, kisa yon nèg ka ofri w la kounya pou ta fè w kite mari w? Nothing. Exactly. Paske. Manman m rete semèn pase an, wi, manman m ap gouye la. Defwa, je te dis, j'ai pas d'amis, donc la musique c'est ma vie. Si m pa fè depresyon, defwa se gras a mizik. J'adore danser. M gen dwa fè travay oubyen m ap fè manje epi m ap gouye, manman m pase bò kote m, li di m, rete, gade yon fi ou menm. Li rete, li di m konsa, m pa konn sa k fè l poze m kesyon, apre sa m mande l, li di m non, se jis konsa. Li di, si w ta rete w genyen nan loto la, oubyen w jwenn yon nèg k ap ba w milyon, w ap kite Sébastien? M gad manman m, m tèlman sezi, m di, o, manman, poukisa w poze m kesyon sa a? Li di, non, m pa konnen non, sa jis pase nan tèt mwen, m mande w. M di non, m di ki repons ou panse? M di ok, m p ap reponn ou, ban m repons la ou menm. Kisa w panse? Li di ou p ap kite l non. Li di, m di mèsi. Non, tu vois, donk avèk, se pa fasil pou jwenn yon fi k avèk yon gason ki ka epanwi l. Paske la majorite dè medam yo fake deyò a. La majorite nan nou, nou pa moutre vrè vizaj nou a. Nou nan relasyon, moun nan pa menm konn kiyès nou ye. Paske n ap jwe yon wòl pou moun, nou panse ke sa se moun moun nan vle a. E pafwa se pa fasil, paske gade, chasser le naturel, il revient au galop. Ou mèt kòmsi, ou, mwen menm, tout fi m toujou di w, si w ap chache yon nèg pou ansanm avè l, make sure w chwazi yon gason kote w ka ou menm, you can be yourself, you can be you. Paske li difisil anpil pou nan relasyon pou w ap fè sanblan chak jou. Sa p ap dire lontan paske se toi, ça va revenir. Donk, e se lavantaj ki genyen avèk ou menm ki fè ou nan yon relasyon kote you can be yourself. What, kòmsi gen de moun k ap ba w lajan epi l mete w nan prizon. Mwen menm, vwit, m jete m. Paske pa gen okenn prizon dore k ap fè m rete nan prizon. Exactly. Mwen, avèk ex mwen, j'avais tout. J'avais tout avec mon ex. Bref. Men m pa t nan prizon non pli. Paske se stil moun sa m ye, se konsa m ye. Kote l chita nan Digicel lan lontan, l konn ap veye tout nimewo m ap rele, ki nimewo k ap rele m tou. That's so funny. Menm tou, m gen machin mwen, mwen soti lè m vle, m al nan bal, dèfwa l gen yon lanvi vini, l vini, si l pa vle vini tou, l p ap fòse m, li di m men kòb ale, al enjoy w a zanmi w. Je suis comme ça, depi m ta yon nèg, m santi se nan prizon w ta vle mete m, m ap fè 2 jou avè w, m ap di w babay. Because it's not me. M gen yon sèl vi pou m viv, m ap viv li byen, m ap enjoy vi m, m ap respekte w, but w ap kite m viv vi m. That's how it is. Perfect then. Ah, monchè, m renmen sa paske at least, ou wè sa se yon konvèsasyon de fanm a cœur ouvert, kote medam yo, ou kòmsi tu vraiment tu t'es exprimée. E anpil medam k ap pale la, nou ka pran egzanp, kòmsi chak moun diferan, of course, paske nou, le monde est fait de, you know, de variété. Chak moun diferan, men ou menm la ki nan relasyon, gade pou wè èske nèg sa se nèg kote kòmsi ou ansanm avè l la, se nèg pa w la vre, kote ou vrèman ou ka viv ansanm, you can be yourself, ou pa santi w nan prizon. Moun paske yo panse yo p ap jwenn lòt moun. Poutan deyò a plen nèg. Non, se pa ke, e pa ke yo panse yo p ap jwenn moun non. Moun yo limite nan may yo. Yo panse yo p ap jwenn mye, men pwoblèm nan. E pa ke yo panse yo p ap jwenn lòt non, yo panse yo p ap jwenn mye. Yo gon pwovèb ayisyen di w konsa ke ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn, ou bagay konsa? Pa konsa? Ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn. Rezinye. Enben vwala, enben ou pa wè pèp nou an se yon pèp ki rezinye anpil. Yo ba nou anpil de pwovèb pou nou rete la, pou nou chita la, pou nou bese tèt nou. Kòman, gon lòt bagay, m te gon moun ki te di m sa, m santi m ta ba moun yon sèl sabò, pito nou lèd nou la. I'm like, no! No! I'm crazy. Hein? No, I'm crazy. Okay, crazy. Of course I'm crazy. I know! Oh, pito nou lèd nou la, men non! I don't wanna be lèd at all. Non, paske gen de pwovèb, m p ap ba w manti, yo ba nou pitit pwovèb sa yo pa bon ditou. Mwen, m panse ke yo p ap ede nou grandi antanke pèsòn. Pa egzanp, e, lè m ap, pou kòmanse, bon, avan m retounen, avan m pral klotire sa m pral di a, I wanna, je veux te féliciter, paske se pa anpil fi ki gen kran sa ki kanpe pou antre nan yon biznis ki osi select e fèmen. Paske nan mache w ko antre a, se yon high-end market ke l ye, e li trè select e trè fèmen, e m konnen w fè anpil travay pou jwenn deal yo, pou jwenn valiz yo, pou jwenn, I know! Trust me. Moun nan genlè panse ke just parèt ou pran rad ou plake pou ap vann. They don't know ki travay ki gen nan backstage pou jwenn bagay sa a pou yo, pou mete w la, pou m paske ou gon. Rezon, li konn minui m sou konpitè m ap chache deal. E pa menm, chache a e pa anyen, se otantisite a. Pou make sure, pou pa jwenn fake, paske se yon gwo travay li ye pou ap verifye fake. Au début, j'ai perdu beaucoup d'argent parce que je connaissais pas encore c'était quoi les fakes. Alors, j'ai acheté plein de fakes au début. Dès que j'ai fait authentifier, puis je me suis réalisé c'est des fakes. Si m montre w konbyen fake mwen genyen la. Mete yo la, m pa menm vle wè yo paske yo raple m vye, se vye souvenir yo ye pou mwen. Yo raple m lè m te fèk ap debite, lè m potko bon nan konn sa pou m al chache pou m vann. Men it's good as well. Pafwa tes échecs se li menm k ap fè w fè pwogrè. Moun yo gen anpil moun pafwa lè w fè yon bagay ki lèd non. Mwen m sonje premye rad ke mwen koud paske gon moun ki te mande m 1000 dola, non, li mande m 100 dola pou l koud yon grenn rad pou mwen alòske m ba l fil, m ba l fil, m ba l tisi, m ba l modèl, se just pase nan machin. Paske alepòk m pa t konn koud, se sèl bagay m pa t konn fè, m pa t konn koud a la machin. Li mande m 100 dola pa grenn. M te gen 11 rad pou m, non, 13 rad pou m al patisipe nan Los Angeles Fashion Week. Fi a mande m 1300, m di men madam, ou ta sipoze rich nan tan sa a. Si se chak grenn rad ou koud pou yon moun ki tou pare, te just pase fil la sou li, ou mande 100 dola, ou te sipoze milyonè. M tèlman vekse jou sa a, m sonje m ale m al nan Yowan Store, m ale m di madam nan si m achte yon machin a koud, w ap montre m kijan pou m koud? Li di, yeah, right now. Menm jou swa a, m rive lakay mwen, premye rad mwen fè a, m toujou kenbe l kòm souvni pou m raple m ke j'ai dû apprendre paske m te tèlman vekse. So, quand tu as ces échecs là, c'est bon pour toi paske li moutre w kounye a w ap wè ki kote w te ye, pou w ka fè konparezon, ki kote w ye jodi a. Èske w konprann? It's good. Ou menm lè w wè yo la, pa jete yo, kite yo la. E pa gen, ou konnen kisa n ap di, mari m nan ap renove biwo m nan pou mwen, m di l lè biwo an fin prè, lè m fin dekore l jan m vle an, tout fake yo, m ap pran yo, m kloure yo nan biwo an. Like, ak kouto, m ap chire yo. I know, to show, pou montre diferans lan. Maintenant, voilà ce que je voulais te demander. Est-ce que tu vas rester totalement dans l'online? Est-ce que you thinking about open a store, maybe, or showroom? Yeah. Je déteste tellement Canada, je déteste tellement l'hiver. De octobre à avril, tout ce qui compte pour moi, c'est voyager. Alors, Quand j'ai pris la décision de fermer mon salon de coiffure, ça marchait bien quand même. Quand j'ai pris la décision de le fermer, je me suis dit, never again. Je veux rien qui va retenir ma personne ici, que je vais devoir être là sur place pendant l'hiver. Je veux pas de ça dans ma vie. Je me sens libre comme l'air maintenant. Le fait que mon site internet est international, yeah. Et la majorité de mes clientèles, de mes ventes vont aux États-Unis. Donc, qu'est-ce que je fais bien souvent quand j'achète online aussi? Je fais shipper qu'est-ce que j'achète chez ma sœur directement aux États-Unis. Pourquoi? Parce que des fois, quand je reçois l'article ici chez moi, le temps que je vais le ship, surtout maintenant avec la COVID, c'est plus long. C'est plus long, c'est plus cher. UPS, le Post Canada, je l'utilise plus, c'est la merde. UPS ou DHL, les prix sont exorbitants. Alors, je me suis dit, regarde, la majorité de mes sales vont aux États-Unis. Why not? Quand c'est déjà là-bas, j'ai une vente, j'appelle ma sœur, j'ai tout, tout, tout arrangé là-bas. Elle a du papier pour emballer, elle a des boîtes, j'ai tout commandé, tout envoyé. Elle a une pièce exprès pour moi, pour mes affaires. Et regarde, ça fait, je pense, peut-être 2, 3 mois, elle a investi 15 000 dollars. Parce qu'elle voit comment que ça arrête pas. Elle m'a appelé un beau jour, elle dit, you know what? Elle est infirmière, elle travaille. Puis elle m'a dit, you know what, j'y pensais depuis un bout, voilà. J'ai ça, je veux mettre avec toi pour Ah, mais that's good. Et tu vois, mais c'est ta famille encore. Se sa ke m di w pafwa, menm si, félicitations paske w pa dekouraje, e tout moun k ap gade la, pa dekouraje. Whatever sa n ap fè, mesdames et messieurs. Pa dekouraje, pa dekouraje. Ou p ap jwenn sè vin, sorry, pa sè, ou p ap jwenn kouzin, ou p ap jwenn matant, ou p ap jwenn tonton, ou p ap jwenn zanmi vin fè w vann. But se pa paske w gen yon biznis apre 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, yon mouch pa fè w vann pou fèmen pou sa. Menm si w te gen 1 an tou, you never know. Un exemple. Oui, toi, oui. Première année et demie, m pa vann yon mouch. E m gen 3 ans depi mwen fè sit web la, mwen di w ça fait peut-être 4 ou 6 mois que j'ai vendu mon premier article sur mon site directement. Mais comment j'ai fait pour vendre comme ça? C'est parce que je me suis, tu sais, auto-instruit sur l'internet comment faire, où fouiller, où aller, comment faire. Je suis vendeuse sur cinq sites.